Zanmi pa m, sa k ap fèt? Nou finalman retounen avèk Fiksyonè kote n ap defini tout mo ki gen rapò avèk domèn finans. Mo nou gen pou nou jodi a se collateral. Pou m eksplike nou sa mo sa vle di li menm, m ap pran yon egzanp ki vrèman fasil avè l. So, e si w vin jodi a, si w vin kote m jodi a, ou di, ah, monchè, Ley, m bezwen prete yon ti kòb wi men, paske bagay yo pa tèlman bon, bagay yo difisil anpil. M di konsa, ok, konbyen kòb ou bezwen prete? Kounye a la ou menm ou di m, ah, m pèdi travay mwen, m bezwen prete 500 dola. Ou konprann? Kounye a la m di, ah monchè, m gen 500 dola a, men m ap bezwen yon bagay kenbe, e pou m ka prete w kòb sa pou si w pa ban m kòb la back, sa a li menm kòb m kenbe a, m ap tou regle afè pa m. Kounye a la ou di, ok, monchè, pa gen pwoblèm, men m gen telefòn sa a, m te fèk achte l, m ap ba w kenbe telefòn sa a, ou ban m 500 dola a. Si m pa peye w back apre 2 semèn, se lè w te va kenbe telefòn sa a pou ou menm. Nan ka sa a, nan domèn finans, telefòn sa a li menm, m itilize l tankou, misye itilize telefòn nan tankou collateral. So, collateral li menm, se nenpòt asset, nenpòt bagay ke ou genyen, ke ou menm ou ka itilize pou pran yon loan sou li. Ou konprann? So, pa egzanp, lè w achte yon machin tou, depi w finanse machin nan, machin sa a li menm li sèvi collateral. Si w pa peye bank lan back, demen oubyen 2 jou ou rate peman an, y ap vin pran kay, y ap vin pote machin nan ba ou. Ou konprann? Menm jan tou pou yon kay, kay la ou menm depi w pran mortgage, sa kay la li menm se collateral li ye. Ou konprann? So, collateral, pa kolateral non, collateral. Nenpòt asset ou genyen, ke ou menm ou ka itilize pou pran loan sou li, pou prete kòb sou li. Alright? Cool. N ap wè nou a la pwochèn.